E kaye a ka lage w wi. Paske jan vi ap dewoule la, si w konprann se kaye ki ka lage w, a pa la w ye. Bon, gen moun di, on kout fil. Bon, si yon moun, yon kout fil fè l reyisi egzamen an, yo sèlman telefone dwayen, yo di, misye se moun pa m wi, tande, e ti kouzen m, epi l gentan bon wi. Ou menm w al detere kaye, kaye matematik, kaye chimi. W a gentan konnen. Jan bagay la ap dewoule la, nou bezwen yon fòt pousantaj de Dye. Al bat bèt anba poto limyè. Sesi sela, bon, ou pa gen okenn respè pou Bondye, ou pa al legliz. Se devan legliz la ou pase sèlman, menm bonjou ou pa di Bondye. Ayisyen gen yon defo, depi l wè l gen yon ti valè, l gen yon konesans, li ralanti sou Bondye. Se sa k ap ba w pase, sa k ap ba w pase, frè m? Depi l gen yon ti konesans, li gen yon ti valè, bon, li plis abitye a kaye. Kaye kayanbo la, bon pwofesè k ap fè kou pou ou a, l gen yon dlo devan l ki bare l. Pwofesè k ap montre w wout lavi a wi, li gon dlo devan l li pa ka janbe. Gon pwofesè k pral fè kou, pandan misye pral fè kou epi misye kanpe bò lari a, on elèv ki rete pou li, k ap ba l on woulib. Mesye, n ap di sa, bagay sa a dwòl wi. On pwofesè li menm, katab nan men, k ap montre elèv yo wout lavi a. Men se yon elèv k ap ba l yon lage. Mesye, mwen, m pa konprann lavi a. M pa konn si gen kèk moun la k konprann li, men mwen menm, lavi reprezante pou mwen un mystère, mwen. Si se yon elèv ki jwenn mwayen rete machin nan pou ba pwofesè yon woulib, mwen, m pa konprann lavi a. E pwofesè a tèlman vekse. Misye gade anwo, li gade anba, li pa vle pran woulib la non papa. Li pa vle, li pa vle, misye pa vle. Li pa vle. Finalman, li monte. Li oblije, li oblije. Lavi, lavi, lavi. Enben maten an, mes bien-aimés, nou vin prezante triyang sa devan w. Triyang sa nou vin prezante devan w, Dye, le Créateur, anlè tèt triyang lan. Lòm, du côté dwat de triyang nan. Lavi, non, lavi adwat, lòm agoch. Se konsa triyang nan trase. E kòman n ap eksplike triyang nan? N ap eksplike triyang nan en vertu de ces deux versets que nous venons de lire, kote l di, au commencement Dieu créa. E kreyatè sa a, li souveren. Li pa gen kowoperasyon, li pa gen moun avè l, li pa gen oksilyè. Li kapab. Il a parlé et l'univers fait son apparition. Kreyatè sèlman l pale. E jodi a menm pawòl souverèn sa a, li la. Depi Kreyatè a pale, li pa bezwen konn ki non w te siyen, sa k te manman w, sa k te papa w. Il suffit que Bondye pale. Lè l pale tout etènite avèk. Il suffit que l pale. Pandan m ap gade, anpil fwa, nou legliz men n pa konn si n gon misyon. E m t ap di zanmi an sa maten an, yon etidyan a linivèsite, m ap eksplike misye, m di misye, Bondye, li gen dwa prepare w menm ou menm ou pa konn poukisa. Petèt gen kèk pami nou la, se nan konsèvatwa wi nou ye. Nou pa konn nan de twa zan kote Bondye pral avè nou non. Èske mwen menm vizyon m te ka touche 35 an pou m te ka reve yon jou m ap anndan yon bato de kwazyè epi m ap fè yon konferans? Yo non sèlman achte biyè davyon pou mwen, yo peye pou mwen pou m monte bato a tou, pandan ke tout lòt moun yo peye lajan pa yo, mwen menm m free. M ta renmen w imajine ou menm, kòm se mande w vin mande, ou pa vin trase lavi w, ou pa vin wè sa pou Bondye fè w. E m t ap di etidyan sa maten an, m ap di misye konsa, lè le Seigneur Jésus frape Saul de Tarse sur la route de Damas, yon brigan, yon nèg k ap kraze brize, epi li mande Ananyas, pou Ananyas priye avè l, Ananyas pa vle priye. E le Seigneur oblije fè yon demach pou di Ananyas, cet homme est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les rois et devant les filles d'Israël. Ou menm ou wè w legliz w ap chante w ap bat men, men w pa konn pou ki Bondye ap prepare w, ou pa konn nan ki kazye, menm jan lè bòs mason an ap taye wòch la, se li k konnen an rezon de ki kote l pral ajiste wòch la. Ou menm ou di w gen pwoblèm, ou pa nan pwoblèm, ou sèlman anba eprèv de Dye. Y ap bay lò a chalè, y ap bay lò a dife, y ap bay lò a kout mato. Ou mache pale Bondye mal, ou pa konn anyen anyen, w ap rakonte w nan pwoblèm, nan chak jèn ou ale w ap pale Bondye mal. Ni je w pa ka klè pou wè w se on twal ki nan men on tayè. Lè tayè ap taye twal la, se pa retay l anvi fè, men se pyès l ap retire nan twal la. E m t ap di yon jèn demwazèl sa yè, pandan m te gen yon antrevi avè l, yon jèn demwazèl ki ta dwe gen konbyen pitit sou bra l, li tounen lekòl, e fanmi n pran sa kòm yon charad. M di l, pran sa avèk kouraj. Paske si lè sa e lè pou ta gen de twa pitit sou bra w, pou lavi w ta gaspiye, pou wè si se ou t lekòl, ou pran liv nan men e ou jwenn mwayen ou reyisi nan egzamen an, sa pa ka fèt san w pa nan yon eprèv, sa pa ka fèt san w pa gen yon chemiz chire, sa pa ka fèt san w pa fè yon jounen san manje. Paske gen etap ou pran nan lavi, se pou l koute w yon soulye chire. Gen etap ou pran nan lavi, se pou l koute w yon kalòt. Gen etap ou pran nan lavi, se pou l koute w yo di w ou p ap dòmi la aswè a. Ou menm se pou w pran sa avèk kouraj. Se yon etap w ap pran nan lavi w. Se yon degre w ap pran. Se yon klas w ap chanje. Èske w janm wè yon chen jape yon machin ki pake? Ou janm wè chen ap jape machin nan pandan l pake? Li jape l kan machin nan kòmanse demare. Chen an pa ka jape yon machin pake, pa gen okenn mouvman k fèt nan machin pake, li estasyone, li pake. Men lè machin nan kòmanse ap demare, l pran premye, l pral pran dezyèm li, chen an pati dèyè l. E m ta vle w konprann sa, gon pèsekisyon w jwenn, gon chòk ou pran, se paske ou te pake. E kounye a ou soti pou demare. E lefètke ou soti pou demare, chen pa ka pa jape w, chen pa ka pa pati dèyè w, chen pa ka pa mòde w, chen pa ka pa dechire rad ou. Paske ou pa wè depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn traka. Depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn anmèdeman. Depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn pèsekisyon. Depi tan w te pake a, ou pa jwenn okenn ennwi. Men depi kle a pase, motè a an mach. Depi kle a pase, motè a an mach. M t ap pale a yon demwazèl k ap rakonte kote yo mete l deyò nan yon kay li rete. E li konnen eprèv la, li konn pwoblèm nan. E gen yon kote yo mete w deyò, pa al dòmi okenn kote. Pa kote okenn zanmi vin pase men nan kou w, vin di w ann ale. Paske gon jan, gon jan w abòde yon pwoblèm, ou vin agrave l. Pa kite okenn swadizan moun ki pi sansib pou ou pase Bondye vin di w ann ale. Non. E jèn fi a, erezman je l te klè. Lè l wè yo mete l deyò, li pa vle al dòmi okenn kote. Pou l kouri, pou l wè yon sèkèy, li kouri, epi l al kache nan simityè. Li kanpe nan lakou a, l wè se tout bon vre moun yo fèmen pòt. Se tout bon vre moun yo fèmen zantray yo. Li p ap dòmi anndan. Enben, lè l wè lè a kòmanse ap avanse, li kòmanse ta. E li pran moso, li pran moso planch. Li antre nan twalèt la. Li ouvri planch la sou bouch la. Kote w konnen yo konn chita, li kouvri l li menm. Li nivle l, epi l tou fè l yon kabann. E l jete kò l la, se la l te pase nwit la. Malgre l pase yon nwit pafime, men l sove nwit la. Al ka marenn, pran kòb machin vin lavil. Gon eprèv, se lè l fini. Paske gen kèk eprèv w ap andire, yo trase l nan menm dimansyon a vi w. Ou pa ka twoke l a pèsonn paske l sanble avè w, se mezi w, se size ou, se nimewo pye w. Eprèv la, pou w soulaje, se pou l fini an li menm. E si l pa fini an li menm, malerezman pou nou, anpil nan nou akize moun, anpil nan nou ba moun chay pote, anpil nan nou gen moun nou gen fwadè avè l, nou pa di l bonjou, paske pou nou, nou santi l konplis nan bagay la, santi se li ki fè sa. Lavi yon moun ki trase pa Dye, menm lè yon moun te maton nan bare moun, li pa ka bare l. E se sa m sot di w talè a la, lè Bondye ap debleye wout ba pitit li pase. Se menm jan Bondye tou, talè a m sot di w, lè Bondye ap mache chache moun ki dwe l, li gen de konpòteman. Premye konpòteman Bondye genyen, se devan moun li rele, epi l pini yon pyebwa kanpe devan moun sa. Moun li rele a, Bondye rele l, la voix du Créateur, li rele w, epi men yon lòt pran pòz pyebwa li, swa anvlòp ou te vini li chire l, oubyen li tande yo rele w nan radyo li pa di w sa. Sa k ap fèt l ap fèt. Paske se yon lè ki ri. Lè a rive. Lè moun nan pran pòz kanpe an kwa li, kanpe sou fòm pyebwa li, pyebwa sa gen pou l rache ak tout rasin. Lè moun nan pran pòz, se nan men kle a ye. Gen moun ki di, mwen m konnen m se yon lento m ye. Sa ke Bondye k lento, papa. Lòm detouje ka lento. Lòm menm ka fèmen yon pòt machin. Depi tan sa la, doulè, soufrans, li ka lento. Bondye k lento. Moun, lè l di l lento, sa vle di ou pa ka pa vin devan l. L a sezi wè sa. M sonje yon lè m te gon ti frè m mouri. M te gon ti frè m mouri, bon. Manman m fè nou kat. Chak nèg gen konduit pa yo. Frè m se jènjan galan, nèg banbochè, nèg k ap jwi. Gen lè m rele l, m di ti frè m nan, m wè w se yon jènjan galan, papa. Men mwen menm antanke gran frè w, m pa kite sa pou ou non, papa. Tout jounen y ap vin mande la pou ou, m santi w bat kò w twòp. E ti frè m nan bat kò li vre. Misye trape yon maladi, li fè 8 an malad. E 8 an sa, li tounen eskelèt. E 8 an sa, ti frè m nan konn tout remèd ki genyen. Paske l soufri anpil. Tanto l gon jenou, tanto l gon anba pla pye, tanto l gon dè kou, tanto l gon, li konn tout sòt de kalamite. E finalman, ti frè m nan mouri. Ti frè m. L ale, l ale, ti frè m nan ale. Men lè ti frè m nan mouri, li mouri nan men m. Li mouri nan 10 oktòb e chay fanmi an nan men m, mwen m se premye pitit. Malgre nan premye tan yo pa t regade m kòm premye pitit, men nan eprèv yo, nan tèt chaje yo, nan antèman, nan sèkèy yo, m premye pitit. Gon kavalye ki konnen ti frè m mouri nan men m e l pran pòz lento l, m ap vin tcheke l kanmenm. Apre li menm m pa gen ankò. Li pa konnen lè moun ap mache dèyè Bondye, Bondye gen yon wout a plizyè branch. Se sa ke m mande w menm k ap travay pou Jezi, travay san rezèv. Pa travay nan sans se pou entèl w ap travay. Travay, travay nan plas ou, travay devan nimewo, devan chif. Pou lè ou rive anfas yon sitiyasyon, w ap bezwen tou sa w fè, w ap bezwen tout sèvis ou dirije, w ap bezwen tout adorasyon, louwanj, apèl. W ap gon vandredi, w ap gon jedi, w ap bezwen tout sa yo. Bondye sanble yo. Pa travay paske yo te voye w vin di. Men w travay paske w gon apèl, w gon pouse. E w ap bezwen tout sa yo, paske Bondye sanble yo. E pandan ti frè m nan mouri sou bra m, gon kavalye k kanpe l pran pòz lento li. Li konn m ap tcheke l kanmenm, afè m pa bon. Sa Bondye wi m ap travay. Gade Bondye, Bondye, Bondye gon vitès. Sitou pou moun ki pa neglijan nan travay. Sitou pou moun ki veyatif. Bondye gon vitès. Menm kote ti frè m nan mouri a, mèt la leve kanpe pou asiste m a fineray ti frè m nan ki peze lou sou zepòl mwen. Se ti frè m, se premye pitit. Manman m donmaje, manman m pa ka fè anyen. E Bondye kanpe pou debleye wout fineray la pou mwen. Kavalye a kanpe a, se yon pastè l ye, se yon chèf rache koupe l ye. L ap kanpe tann kilè ou menm w ap vin devan l pou l ka, e pandan w vin devan l nan pou l ka tou ba w ansyen repwòch li te gen pou ou, tout bagay. Bondye pa, ou pa ka tonbe pou y ap ba w kou ankò. Gen moun ki san mizèrikòd poutèt li wè w atè a, li tou pwofite ba w yon kout pye, yon kout pye l te dwe w, yon kout pye w te dwe l. Ou pa gen de lè w konn kole, sa fè m mande w, degaje w pou fè levanjil, degaje w pou sèvi Bondye. Ou konn anfas yon difikilte epi jou pou legi ta pase men pran w nan, se lè pou yo repwoche w, se lè pou di w kot kat ou, se lè pou yo di w tout bagay, ou konprann? Men ou menm fè, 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 fè byen ce que tu fais. Se lè pou yo voye w kot trezorye, trezorye a pa la, e trezorye a pa isi. Ou konprann? Men moun ki nan Bondye. E m pral di w yon evènman k pase, m pa konn si m te di w sa semèn dènyè. Yon jèn eleman ki mouri nan New Jersey, nan laviwonn legliz ap ba li. E m di sa sur les ondes de la radio Tropicale nan New Jersey, pou legliz la konn sa, ke chak nèg k ap dirije legliz la, yo gon chay lanmò sa sou tèt yo. M di yo sa nan radyo, a 3 zè di maten m di yo sa. Ti nèg la se yon teknisyen li ye, nèg konesans. Men lè l rive New Jersey, ki djòb li jwenn? Yon djòb, li travay nan yon boulanjri. E l santi l vekse pa rapò a nivo l. E lè l wè djòb boulanje a pèsiste pou ap antere l. E l di pou l sove lafas, se kite pou l kite peyi a pou l vin lakay li. Paske li pa t yon endezirab lakay li, li gen konesans. Men li pa ka achte yon biyè davyon. L al di legliz la sa. Legliz, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa. Lè l al di legliz la sa, laviwonn, tolalito, gon lago, voye l kay entèl, voye l kay entèl, ekriti, sesi sela ba. E finalman, ti nèg la gon endiyasyon pran l. Lè l wè lago sa, tolalito sa, ale retou, monte desann sa, li pa ka jwenn kòb biyè davyon an. E finalman, l gon endiyasyon k anvlope l, petèt se konsa l santi l te ka salye pwoblèm nan, men chak moun gen kouraj yo. Li pran yon sentiwon. Epi l monte yon pyebwa. Epi l trangle tèt li, li trangle tèt li. Li pann tèt li. Un petit jeune homme de 29 ans. Sa pase New Jersey le mois d'août. Sa pase le mois d'août. M te New Jersey dènyèman. E pandan y ap chache misye pandan plis de 22 jou yo pa wè l. Misye kwoke sou bwa a. E nan 22 jou l fè kwoke anlè a, kò a pa ka kenbe, tèt la pa ka kenbe rès kò a. Rès kò a pip. Epi rès tèt la ret anlè a. Sou kont legliz. Nou di yo sa. Sou kont legliz ki pa fonksyone kòm enstitisyon. Chak manm yo nou bezwen yo. Fò n fè yon atelye de travay pou yo, pou n konn kòman yo viv, ki moun sa. Gen moun, gen moun, gen moun se kenbe pou n kenbe l nan sali a. Gen moun ka ret nan sali a pou kont li, men gen moun se pou n ankadre l nan sali a. Menm jan m sonje m gen pitit gason m, m gen 2 gason an jimo. M gen yonn ki rele Jackson, lòt la rele Wedson. Wedson yon ti jan pi entelijan ke Jackson, o pwen de vi eskolè. Jackson ti jan lou, l pa ka fè mwayèn li. Epi m peye bay leson, m peye bay Jackson leson. Li te bezwen yon kout defans, li te bezwen yon elan. Enben monchè, ti leson sa m ba li a, ti kout defans sa m ba li a, misye ale. Misye tèlman ale, misye ap bay mwayèn 7. L ale! Bon lè misye di, papa, men kanè a papa. Pwofesè a genlè pa ban m tout pwen yo, se pa. Kisa? Al chita yon kote. Yon ti kout defans yo pa konnen ou vin ap joure pwofesè a. Enben ti kout defans sa m ba li a, l ale, l ale, l ale. Li te bezwen yon kout defans. Gen moun ki la, gen moun depi w fin priye avè l la, li tou nan wout syèl wi. Nan priyè l, konsekrasyon li, l ale wi. Men gen moun fò w kenbe bra l. Yon pwoblèm Bondye wi sa ye, yon pwoblèm Bondye. Paske Jezi li menm, li pa mande kalifikasyon, sèlman li di venez à moi vous tous. Et dans ce vous tous, vous avez retrouvé les retardés. Gen moun pou l konprann yon tèks, fò w chante l avè l, fò w danse l avè l, fò w ekri l nan mi pou w ka aprann, pou w ka enkilke l nan kalbas tèt li. Paske yo pa pran nou tout menm kote. Gen nou ki lan. Enben sa ke legliz antanke enstitisyon, pastè a dwe fè des ateliers de travail pour pouvoir traiter le peuple. Nou pa la sèlman pou fè nou chante, pou montre n Bondye a. Montre n Bondye a, chante Bondye avè nou, danse Bondye avè nou, al lakay nou, fè atelier de travail, voye delegasyon al wè kote nou rete, al nan katye a, al sou katye a, al ba nou reyinyon, al ba nou priyè. Se pa reyinyon a moun pa, reyinyon a zanmi, pandye drapo ka zanmi, men reyinyon an vèti de lenstitisyon ki la pou trete ses manm. Ou konn non gwoup la, depi w malad, ou fè 8, 15 jou nan gwoup la, yo pa konn kote w ye, y ap regle bagay pa moun pa. Paske legliz antanke enstitisyon, li la pou l pran swen manm yo. E gen yon pwoblèm ou gen, pa priye pou yo priye avè w, se kòb pou yo ba w. Yo pito ba w jèn nan. E m pale prezidan t ap misyonè a wi, vandredi jèn nan la. Sa pou l fè jèn nan? Ah, ah, mesye. Sa pou l fè jèn nan? L ap bezwen jèn nan vre wi, men nan lè jèn nan. Men jan bagay la prezante la, se ka pou nou pran, pou nou wè kòman n ap rezoud li, se pa jèn nan. M pa di jèn nan pa bon, m pa di l p ap bezwen jèn nan, men poko. Èske nou tande bagay la? Nan men nou konprann dosye a pou nou rezoud pwoblèm nan nan dimansyon pwoblèm nan poze a. Paske gen yon pwoblèm ki poze, se pa priye pou nou priye. E tandis ke gen yon pwoblèm ki poze, se lapriyè pou nou priye. Fò nou gen nati pwoblèm nan. Se la legliz. Sa fè nou menm Bondye ba nou libète pou nou preche levanjil garaj sa a, levanjil jèn de lavi sa a, paske gen yon sèten neglijans atravè legliz yo, pou sèvis ou rann legliz, pou ta fè 8 jou kouche yon kote, pa gon moun vin wè w pitit. Ah, ou fè je w klè. Fè je w klè pou fè yon levanjil fou. Yon levanjil lè w ap pase devan legliz la la, epi w ranmase tout payen devan legliz la. Tout payen. Se yon entèlijans nou manke wi. Al devan legliz la la pandan w ap antre la epi tout pay dlo, pay sirèt, bagay, ou ranmase tout. Sa pi fò kon rekèt priyè wi. Men kòm nou pa entèlijan tou, nou konprann se sèl nan lapriyè nou ka kwaze a Bondye. Ebyen si se ta sèl nan lapriyè nou ka kwaze a Bondye, Bondye pa Bondye, li pa inivèsèl, li se yon moun. Genlè pandan w ap antre legliz la la epi ou gade devan legliz la pou wè l sal, ou fè twalèt ri a, ou fè twalèt devan pòt kay Bondye. Alò, fè twalèt devan pòt kay Bondye. Ou konn sa Bondye ka fè an reyaksyon pou l montre w li konprann sa w fè a? Ou pa konprann. Lè m te bòs, m konn al mande jeran kle legliz la prete pou m ka repare kèk ban ki gen yon bagay. Paske, mwen m konn se pa sèl nan lapriyè ou ka kwaze ak Bondye. Bondye inivèsèl, Bondye tou pwisan. M al mande jeran prete pòt kle a, kèk ban k desere, kèk bagay gen nan legliz, kèk anomali, e pòt chè a rache. Ou konprann? Paske mwen m vle kwaze ak Bondye mwen menm. Ou menm se sou jenou sèlman, lapriyè, o Bondye, Letènèl. Ne pa bliye, nous avons un Dieu universel. E nan inivèsalite de Dye, w a sonje ou menm ou fè la, mwen m fè la. E nou tou lè de ka kwaze ak Bondye menm si nou pa fè menm wout. M ta renmen w konprann sa. Ou ta vini legliz la, vini avèk delegasyon, ekip ou, vin fè twalèt legliz la. Fè yon travay. Dyab la pase yon lajan la pou di ou menm w ap bay li. Sa pran mas la pou moun nan, ou di m pot chaj sa sou do m mwen menm. Epi lè w pot chaj sa sou do a, w a wè si Bondye pa montre w gwosè estomak li. M te di nou sa deja dènyèman, m al nan yon legliz. Pandan pastè ap ranmase yon lajan. Pastè a di legliz la dwe yon lajan la, e pou nou ranmase lajan sa a, fò si chak moun ta bay yon adoken, nou ta kab ranmase lajan an. E lè m monte sou chè a, Bondye montre m pou zèv li, pou zak li, yo pa ka redui l an adoken. Bondye gen twòp moun l al chache lopital. Bon, Bondye gen twòp fanm ansent l akouche pa kouch natirèl. Pou n ta ka redui pèsonaj sa a an adoken. Bondye gen twòp jèn gason li repare lavi yo. Jèn gason sa te merite pou fè vi yo nan prizon, men li ba lavi yon sans. Bondye gen twòp jèn gason, se nan menòt pou yo ta mouri. Bondye pase men, li ba lavi yo yon vizaj. Men Bondye sa nou pa ka redui l an adoken. E lè m di non, sa pa posib. E nou di nesesèman, e Bondye merite yon lòt bagay. Kote moun ki dwe Bondye la yo? Kote ke moun Bondye revolisyone lavi yo la? Kote yo? E gen yon jèn gason, yo te fè l kado 100 dola ameriken, li di men mwen, li pote l vini. Li pote 100 dola ameriken an vini. Gon majistra ki te nan asanble a, li di l gon kòb l ap sanble lakay l, yon 5000 dola, vin al chache l nan men l. Paske Bondye gen lajan nan men l. Gon gwoup jèn demwazèl ki nan sòl, yo di yo pral leve sòl la demen, y ap pot kòb sòl la vini, paske Bondye gen nan men yo. Yo pa ka redui Bondye sa an adoken. E gon mesye ki pral achte pwovizyon pou magazen demen, li pa pral achte bagay pou magazen, fò l pot kòb la vini. Bondye gen moun. Se sajès tou manke, se entelijans tou manke. M pa t di nou dènyèman, m al preche yon kote ki rele Immokalee. M al preche Immokalee. Pandan m fin preche nan legliz la, epi yon frè apwoche sou mwen. Li di m, Sèvitè, ou preche m levanjil. E m gen lontan m pa t tande levanjil sa a. E m santi sou kè m pou m pataje avè w sa m genyen. Li di m, Sèvitè, m fè yon aksidan nan travay mwen. E yo di y ap ban m yon kòb. E lè yo ban m kòb sa, kote w ye m ap voye pou w ba w. Epi dènyèman, pandan m al preche an Florid, epi l rele, li di m, Sèvitè, yo ban m bagay la wi. Fè yo ba w adrès kote w ye a, m ap vin jwenn ou. E yo ba l adrès la, misye parèt. Li fè madanm li fè manje. Li di, jodi a e manje pa m w ap manje. Kote m desann. E lè m fin manje, misye antre nan chanm avè m. Pandan m antre nan chanm nan, misye chita. Li di m, Sèvitè, men bagay la. Misye konte ban mwen, li ban m 7725 dola ameriken. Li ban mwen. Men e pa charite m t al mande l distribye anvlòp avè m pa bon, Ayiti pa bon. Non! E pa moun sa yo k al o non d'Ayiti a. N al preche levanjil nan dimansyon levanjil. E lè misye ban m kòb la, m sezi 7000, wi m di w, 7725 dola US li ban mwen. M sezi, m pa pot anyen pou vann, sa kòb sa ap fè nan men m? Ebyen, kite m fin ba w temwayaj la. Kite m fin ba w temwayaj la. Tèlman gen moun afè pa bon, kòb sa pa ka sèvi m non. Li prèske li fin depanse, m pa kwè m te jwenn 2000 ladan non. Tèlman gen moun ki nan di. E menm eleman sa a, li genyen yon medsen k ap travay pou li. Se medsen k ap okipe l nan zye l, nan tout afè l. Medsen an rankontre m Miami. Medsen an di, Evanjelis Telor, m konnen w gen yon ministè Ayiti, ministè dè vye a, pran swen vye a. M pral Ayiti, sa pou m fè pou ou? M di, bon, m ap voye w nan yon selil vye a m gen Senma. Medsen ale Senma. L al fè yon atelye de travay avèk vyeya m gen Senmak. Li ba yo manje, li ba yo medikaman. Li tèlman pote anpil bagay, rès medikaman rete Fleury. Rès medikaman rete, sa w te fè avè yo? Misye pote yo lakay mwen nan biwo m, li mete yo nan bwat pou distribye ba lòt vyeya. E lè medsen sa rive an Florid, pandan eleman sa m di w ki te ban m lajan an vin kote l pou vin trete, medsen an di misye konsa, monchè, ou wè frè Telor, nenpòt bagay ou gen ou ba li, li pa kenbe l pou li non, li pataje l ak moun. Li pa konnen si eleman te ban m kòb la. E lè l fin di eleman sa, sa revòlte eleman an, paske kòb la li te ban mwen an, se yon kòb li divize an de, yon 7000 li rezève pou l ban mwen, yon 10000 pou l ba legliz li. E misye rele m nan telefòn, misye di m, Sèvitè, e doktè Edna di m pou sa l sot fè pou ou la Senma, avèk lè vyeya ou gen Senma, e se ou pou m te bay 10000 dola. Se ou pou m te bay li. Antouka, sèvitè, pa gen pwoblèm, m ap fè yon lòt jan, m ap fè yon aranjman. Li di, men sa m ap fè. M gen yon teren y ap apante pou mwen nan Bigo, sou Gonayiv. M ap fè w kado teren an. E lè m fin fè w kado teren an, m ap fè w kado 4000 blòk pou met sou li, w a fè sa w vle avè l. Alò, m ta renmen montre w, ou menm. M ta renmen montre w Bondye sa. M pa bezwen dezyèm teren non, mwen. M pa bezwen dezyèm teren non. M pa bezwen dezyèm kay tou non. M gen kay deja wi. M pa bezwen sa non. Se pa chare m ap chare moun, se levanjil m ap preche. M pa bezwen dezyèm teren. Enben, teren sa a, m ap fè yon chapèl sou li, epi m ap fè plizyè dòtwa kote pou vyeya rete. M pa bezwen de kay pou m chare moun. M pa bezwen sa. M gon kote pou m rete, m gon kote pou m repoze, m pa bezwen dezyèm kay. M di sa solanèlman devan Bondye, m pa bezwen dezyèm kay. Enben, zanmi an fè m kado teren an, li pral met 4000 blòk sou li pou m fè yon azil. Mete vyeya yo ki pa gen pitit, vyeya yo, kòman m ta di, des veuves ki fini, mete moun pou okipe yo, epi fè yon chapèl pou yo pou yo adore nan teren an. Sa m ap fè. Sa k nan tèt mwen. Enben, lotrejou la, zanmi an rele m, li di m, Sèvitè, m santi m nwi toujou wi. M pote 10000 dola ba legliz la. Men lè m rive nan wout, m retire 2000 dola, m ba yo 8000 dola, m retire 2000 dola pou ou. M ta renmen w montre ou menm ke Bondye anplwaye. M ta renmen w nan minit sa menm, nan priyè w, pou chache kazye w, pou chache nimewo k devan non w nan. M rete kwè gon verite, chak moun ki rankontre ak Bondye, li mete yon nimewo devan non yo. Menm si w te wè lavi a di, ou gon nimewo devan non w, tann lè nimewo w la rive, tann lè chif ou a rive. M pa bezwen konn eprèv ou, m pa bezwen konn traka w, men m konnen nan lis Bondye a, ou gon nimewo devan non w. Pa fè tripotay sou moun, pa anpeche moun viv, pa rann moun lavi di. Sèlman met zòrèy ou an twonpèt pou tande lè yo site non chif ki devan non w nan. Depi w te rankontre ak Bondye, li gen yon nimewo li ekri devan non w. Ou mèt wè y ap fè apèl, ou mèt wè bagay la ap dewoule. Lè nimewo pa w la rive, l ap kole. Li p ap kole an fonksyon de ki klas ou te fè non. L ap kole an rezon ou nan pwogram. Paske gen de jès w ap fè, gen de jès Bondye ap fè nan vi w. Ti klas ou te fè pa t ka fè sa monchè. Bon, m gon pwofesè m te konnen, pou jous li mouri an vye bisiklèt Robin Hood. Li pa menm gen gadbou. M pa menm sonje si te gen pat pedal. On pwofesè, se li k ap montre w wout lavi a, li menm li pèdi. Nèg k ap di w men ki bò pou fè a, li menm li pa konn wout lavi. Alò ou wè, la fason ke triyang nan trase a, Dieu le souverain, Dieu le créateur. Se pa lè pou nèg al konte sou suè fwon ni, pou nèg al konte sou kote l te lekòl, pou nèg al konte sou inivèsite l ap etidye. Non, se lè pou n konte totalman sou Bondye. Menm jan kantik la di, Compter sur lui tant que l'on vit ou que l'on meurt, compter sur lui, tout est là, que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. M ta renmen w konnen, te gen yon lidè politik ki te kanpe sou yon chèn de televizyon, li te di, Le peuple, le grand perdant. E l klè wi. Depi kote l di sa a, m souliye sa l di a. Pèp pa janm sot avèk anyen. A kèlke nivo. Yon gran lidè politik ki te kanpe l di sa sou chèn yon televizyon, li le peuple, le grand perdant. Se pa pitit pèp ou ye? Ak w ap soti. Yo konn separe melon pou kite yon tranch pou pèp. Menm si yo pa ta bon tan, menm grenn yo. Anyen. Kisa k pou pèp la? Kalòt la, arestasyon an. Paske lidè a li menm, li gen tout viza l, tout afè l. Depi yon bagay mare la, ou tande l te gentan laba. Ou menm ou pa ka al Leyogàn. Alò, pa kenbe pye Bondye w. Pran pòz fanatik, patizan. Se ke se sèl kreyatè a k pran pa malere. Alò, si nou menm pèp nou te enstwi nan sans instruction du peuple, selon jan triyang sa a prezante la, sèl Dye le kreyatè, lè chèf lidè ap regle afè w, kite yo regle afè yo. Se pa pèp ou ye nan pou ye nan. Jèn gason kanpe sou galri lakay li ap bay opinyon l, epi moun te vin tande, gon benevòl ki tande w ap pale, pita yo vin pran w. E bon ou. Pitit malere, ou menm, ou pral fè malere a pèdi vye kay li. On vye kay li pran 10 an pou l fè l, chak ane l mete on pyès. Pral fè nèg san fwa ni lwa boule vye kay la. E dife s on devoran. Li p ap bezwen konnen se 10, 15 an kay sa pran pou l konstwi. On maten l.